E nou mande Gran Sid lan, ki an pè, e kèk kote nan Nò yo tou, ki kapab soti premye janvye, tout moun dwe dekore kay yo, epi mete Muscadin prezidan e n ap plase l nan Gran Sid la kòm prezidan epi e fini. Ou panse sa posib? Li posib. Pa gen ki enposib. Kouman? L ap fèt avèk volonte nou, e konpreyansyon nou, e sajès nou, e an menm tan avèk rigè tou s'il le faut. Ok? Paske Muscadin, prezidan, nou pa negosye l ak pèsòn moun. Li travay pou sa, li lite pou sa, pa gen moun k ap vin ranse nan sa. Bon, kounye a la, nou menm nou gen dwa pwoklame Muscadin, men Muscadin pa enterese li menm. Li pa ka pa enterese, e se pwoklamasyon. Se pwoklamasyon. Se pa li k di, se nou k di. Se fwi ke l bay la. Se rezilta fwi l. Men poukisa nou ta renmen Muscadin vin prezidan? Paske nou bezwen sa. Se l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Menm jan nou ba l travay la, sou kolektivite teritoryal la la. Nou p ap vin parèt avèk estrikti nèg yo ap parèt la fè eleksyon. Eleksyon se di blòf. E nou moutre nou depi konbyen tan eleksyon se blòf. Jodi a nou pral chwazi l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Alò, nou panse pwoblèm ki genyen la, kesyon banditis, se li menm ki pi gwo pwoblèm lan? Non, li pa pwoblèm. Nou panse ke Muscadin ka rezoud sa? E pa Muscadin, se nou. Volonte nou. La Grandans, nou kanpe dèzane, nou di non a bandi an, e tout bandi yo se Jeremi yo soti prèske. Nou di non, yo pa ka vin chita la. Muscadin kanpe anlè, nou menm nou kanpe anba, nou bloke tout bagay. Men se volonte. Si tout pèp Grandans te kwaze men, pèp Okay te kwaze men, pèp Miragwàn te kwaze men, jodi a Muscadin pa t ap egziste, ou pa t ap egziste, m pa t ap egziste. Lòt moun sa yo jodi a k an pè nan la Grandans, nan Gran Sid, yo pa t ap egziste. Se volonte. E ak volonte, nou pwoklame Muscadin kòm prezidan, se fini. Men pa bliye ke gen konsèy elektoral lan, KPT a, ki anonse li menm eleksyon nan jou k ap vini yo, e kalandriye elektoral pral soti pou sa yo. Èske se pèp la ki chwazi moun sa yo? Èske se volonte pèp la ki di moun sa yo pou yo te reprezante l? Non. Pèp la di Muscadin se fini. Moun sa yo se le passé. Le passé. Kite yo pran woulib yo jan yo vle. Premye janvye tout moun ap debake, sa k gen pou fèt la pou l fèt. Epi e fini. Men pa bliye pèp la pa ka soti nan lari depi konbyen tan pa rapò avèk nèg ak zam sa yo. Èske w panse ke gon bagay ki ka fèt premye janvye? Premye janvye pèp la ap soti libè libè e sa k pa kontan anbake. E pèp la ap soti byen pou moun sa yo ki enpoze l viv la. Paske li lè li tan. Paske m te gade yon lè, lè gwoup moun sa yo fenk kòmanse, m gade m wè 5 moun Matisan, m rele Louko Dezi a inè 45. M di Louko, sa m wè Matisan, 5 moun sa yo k ap fèmen Matisan, n ap pèdi peyi a wi. Louko di kòman? M di fòk gon fòs de frap. Akoz de fòs de frap ki pa genyen, sa vle di peyi a pèdi premye janvye 2026 fòs de frap la ap fèt an chè an os. Pèp la ap chèche konn kilès ki fè l byen ak kilès ki pa fè l mal. E byennèt nou se Muscadin epi e fini. Nou pa gen lòt chwa. E se bi manifestasyon sa jodi a. Nou di Muscadin prezidan 2026. Epi pa gen manti. Men nou gade nou wè gen BINUH, gen òganizasyon dwa moun yo ki soti yon rapò pou dekredibilite Komisè Muscadin, ou menm kòman ou wè rapò sa? Ou pa mete m nan moun sa yo, m pa enperyalis, m pa sousou, m pa janm konsa. Si jodi a, m wè pèp mwen an vle kanpe, pèp mwen an leve kanpe jodi a, li di non, li bay yon repons, se pèp mwen an pou m apiye. Pèp mwen an di se Muscadin, nou pa konn afè de BINUH w ap pale, nou pa konn de afè de blan w ap pale, jodi a peyi a pa peyi blan, papa Desalin te travay pou sa deja. Se lè sousou, moun restavèk ki parèt avèk moun sa yo sou nou, nou menm nou di non a moun sa yo, non restavèk sa yo. Pèp la mande moun ki chèf li. Se Muscadin, se li nou vle epi e fini. Youn nan bagay moun yo toujou repwoche Amos kòm ou menm, ou se yon lidè ki fè 86, yo remake ke pèp sa a kounye a pa bwav jan jenerasyon 86 lan te ye la, pa rapò ansanm de mouvman ki ap fèt nan peyi a, pou pèmèt ke peyi a debloke, swa nan kesyon ensekirite, swa nan kesyon lavi chè. Ou menm ki rega w gen pa rapò a sa? Pèp la te toujou gen lidè. Pèp la te gen yon grenn pwoblèm. Yo detwi lidè yo pa zam, pa presyon, fè yo pati, epi pou yo te vini sèl jodi a, jan ke yo ye la jodi a la. Pa bliye, se travay FMI, FMI, se travay Bank Mondyal, se travay IRI, sa vle di yo simen kòb anndan ak zam anndan katye popilè yo ki te konn reyini pou yo te kapab rive pran beton an jodi a pou te fè sa y ap fè a la. Jodi a, yo fin kraze bet, yo fin kraze e, kòman dirèj yo, jodi a pèp la di non. Li pa nan afè ak moun sa yo. E nou pwouve ke nou pa nan afè avè yo. Yo fè n soufri. Jodi a m gen 5 an Matisan bloke. Jodi a, Lagrandans kanpe. Men pa bliye 86 m te gentan fè l. M te fè desantralizasyon an paske m te gentan ouvri pò sa la e m te mande chak vil kotyè yo pou yo ouvri pò yo. E jodi a, si yo te tande m, yo te asepte, yo pa t fèmen pò a jodi a la. Tout pò te ouvri, nou pa t ap nan sa n ye jodi a la. Nou t ap pran machandiz kote n ye.